Ricardo, mwen kontan tande vwa ou maten an k ap di m ou pa ka tann pou moun rezo kont mwen. Bonjou, bonswa, se zanmi pa w Neftali. Jodi a mwen tounen back avèk yon lòt nouvo videyo pou nou. Pa rapò de tit videyo a, nou ka wè ki videyo li ye. Anvan m antre nan videyo a, m ap pwofite pou m salye chak grenn moun ki te abòne avèk chanèl la. Ou menm ki te voye yon fanmi w, yon zanmi w vin abòne avèk chanèl la, byenveni paske ou nan team pa w la e m ap envite w abòne avèk chanèl Pierre Kay la pou w ka konnen tout ti bagay de mwen menm. Tout sa ou ta renmen konnen de Neftali, ale sou chanèl Pierre Kay la. Si w pa renmen zen, ale sou lòt chanèl la, kite chanèl sa pou zenyèz parèy mwen yo. Ok, mwen pral antre nan videyo a. Mèsi paske ou gentan abòne avèk chanèl la, nou pral pran zen. Ok? Nou konnen Ricardo avèk Fednaelle, 2 moun sa yo, yo pa ansanm ankò, yo te ansanm, yo fè 2 timoun, epi apre 2 timoun sa, yo kite. Ou pa konn pou ki rezon ke yo kite, ou pa konnen si se Fednaelle ki t ap derespekte Strong ki fè Strong kite l, ou pa konnen ke si se Strong ki t ap derespekte Fednaelle ki fè Fednaelle kite l. Men moun sa yo sanble ke yo menm si menm lè yo te ansanm gèlè yo pa t gen yon vrèman vi vrèman vre. Paske gen dwa te gen yonn nan gen dwa te gen yonn nan moun yo ki t ap soufri nan relasyon an. Men daprè jan sa pase, Ricardo Nelson deside al fè vi l avèk yon lòt fi. Li kite Fednaelle avèk 2 pitit. Nou te konnen istwa sa trè byen. Men kounya zen an vire tèt anba. Zen an vire tèt anba. Fanmi ap joure, madanm ap joure, pitit ap joure. Ou pa konnen ki moun k ap joure paske fanatik tout nan kò Fednaelle. Kounya fanatik avèk tout madanm, avèk tout fanmi te nan kò Fednaelle. Kounya se Strong ki vire nan kò Fednaelle e k ap menm mande lanmò pou Fednaelle. Èske sa se fair? An? Mwen pral montre nou kèk mesaj. Ricardo, mwen kontan tande vwa w maten an k ap di ou pa ka tann pou moun rezo tounen kont mwen. Ok, m pa ka wè rès mesaj la, n ap fin li rès mesaj la. Pou mwen menm, èske Ricardo nan dwa, èske Ricardo gen dwa pou l rele Fednaelle, pou l di Fednaelle konsa ke li pa ka tann pou moun rezo tounen kont Fednaelle, pou yo fouye dwèt nan je Fednaelle, pou yo touye Fednaelle e pou yo menm sale Fednaelle? Èske Ricardo Nelson plase pou l ap detwi Fednaelle antanke manman pitit ou? Antanke manman pitit ou, li fè 2 timoun pou ou. Sa ka rive ke Fednaelle te fè w yon bagay ki mal, men ou te ka ba li yon ti valè tou piti paske li fè 2 timoun pou ou e li pran kout kouto pou ou. Ou te ka ba li yon ti valè tou piti. Paske kounya la, lè ou di l sa la, ou desann valè l devan lasosyete. Ou pa ba li okenn valè. Ou retire l nan kad fanm yo. Nope, li pa fè sans. Paske moun nan fè timoun pou ou, si l fè w yon bagay ki mal, mwen pa wè rezon pou tout moun rezo sosyo konnen ke, e pou w ap menm mande mal pou li. Ou bezwen pou l mouri pou sa. Li pa fè sans. Si se ou te mal reflechi pou ta al pale avè l konsa, rele l pou w eskize l. Paske sa w di a, li pa bon. Èske se pa maji k ap pale? Sa ka rive m konnen ke yo di depi gason pa jwenn yon bagay nan yon lòt fanm, li pral jwenn li pral jwenn yon lòt fanm, si lòt fanm nan fè l pou li, li kapab bliye moun ki te avè l premyeman. Men sa pa sa mwen pa kwè li son lanmou, sa plis son kout maji. Yes, se yon kout maji. Paske m pa kwè pou de moun ki te renmen, de moun ki t ap di lòt je. Mouvman sa Strong bay la, se pa yon mouvman ke de moun te renmen. Se ke de moun ki te jis, tankou oubyen Fednaelle t ap renmen de Strong, Strong t ap demontre wòl jènjan, epi that's it. Paske de moun ki te renmen pa nan nivo sa, yo pa rive nan nivo ke Strong rive a. Si m mal pale, nan kòmantè yo, n a bay yon repons. Mwen menm, sa m pale a, mwen konnen. Mwen konn sa m di a. De moun ki te renmen, menm lè yo kite, yo pa ta sipoze reyaji konsa. E ta sanble Ricardo Nelson pa okipe timoun yo ankò, li pa bay timoun yo lajan ankò. Tout lajan Ricardo Nelson fè kounya, li pote yo nan yon sèl kay. Li regle biznis li avè l, li pa bay Fednaelle okenn lajan pou Fednaelle okipe timoun yo ankò. Sa vle di timoun yo lage nan men Fednaelle pou Fednaelle okipe timoun yo li menm sèl. Èske li fè sans? Kite yon konsèy pou Ricardo. E pa joure pou nou vin joure, jis kite yon konsèy pou Ricardo. Paske Ricardo pa nan bon tèm ni. Mwen te di se Ricardo Nelson ki pou kanpe zen sa, e mwen te di l konsa ke tout tan l pa pale, zen an p ap janm sispann paske moun k ap voye prank yo p ap janm sispann, p ap janm sispann voye prank tout tan Ricardo Nelson pa pale. Men ta sanble Ricardo Nelson kanpe nan menm bò fanatik yo k ap joure Fednaelle la e nan menm bò fanmi madanm ni avèk tout madanm ni. Ke la m ap kite videyo a pou ou wi. Konsèy mwen gen pou Fednaelle pou m ka fini avèk ti videyo sa, se pa reponn kèlkeswa moun k ap vin pale avè w. Kit moun ap fè fake paj, kit moun ap fè bon paj, pa reponn kèlkeswa moun k ap vin pale avè w. Lè w poste yon bagay, ou wè moun ap vin joure w anba l, pa reponn moun yo, meprize yo. Depi w meprize yo, y ap ba ou vag. Ou kite avèk yon moun, pa nan pale avèk moun. Wè m te di konsa ke li gen lapawòl avèk Ricardo Nelson paske pou timoun yo. Men kounya jan bagay la ye a, ou pa gen kèlkeswa rapò pou pale avèk kèlkeswa moun nan. Ou pa nan pale avèk moun, ou gen mennaj ou, fè vi w avèk mennaj ou, jere pitit ou, bay pitit ou ledikasyon, epi that's it. Ou pa nan pale avèk kèlkeswa moun paske tout moun leve kont ou, tout moun tonbe joure w. Ou se yon bèl tifi, bon, vizaj ou pa ka rete la pou l ap plede sal, sal nan salte, but ou bezwen stop reponn moun k ap pale avèk ou. Pa reponn kèlkeswa moun k ap pale, ni k ap joure w, ni k ap denigre w, e ni k ap joure. Mwen pa kwè ke si ou te gen fanmi, yo ta fè sa. Se paske ou pa gen manman oubyen ou pa gen papa ki fè tout moun ka vin pale avèk yo, paske anvan yo pale, yo gentan di konsa ke ou san fanmi. Ou san fanmi. Mwen konnen ke gen yon bann fanatik tèt poul k ap vin pale tenten e k ap al vin joure pou entèl, pou entèl. Mwen pa kyè paske n ap vin joure, mwen menm, depi nou pa joure m, pa pale avèk mwen, pa okipe mwen. Sa m ap di a se li m ap di paske m konnen gen yon bann fanatik tèt poul la k ap mache joure moun. Lè tankou lè Jenny Queen poste yon videyo, n al site non Fednaelle ladan l. Lè Fednaelle poste yon videyo, n al site non Jenny Queen ladan l. Men sa pa gen rapò avèk Jenny Queen. Si Jenny Queen poste yon foto l, m bay pou ki rezon ke nou oblije site non Fednaelle anba l, paske li pa gen rapò avèk li. Si Fednaelle poste yon videyo oubyen yon foto, n al site non Jenny Queen anba l, li pa gen rapò avèk Jenny Queen. M pa wè sa sa fich nou pou n ap site non moun, paske se nou menm ki toujou ap kontinye fè zen sa. Nou menm k ap fè zen sa mache. Zen sa, pou nou santi pou l te ka kanpe, fòk ta gen yon lanmò ladan l pou l kanpe. Men, e sa n ap chache? E sa n ap chache? Paske, epi nou fè tankou ke se moun YouTube yo ki pa vle kite zen an. Nou pa wè ke se nou menm ki pa vle kite zen sa an repo. Mwen pral kite kèk mesaj Fedna te afiche ke moun k ap joure l. Epi, n ap rewè nan yon lòt videyo. Sispann joure Fednaelle. Fednaelle gen 2 timoun e Fednaelle gen vi prive pa l. Sispann joure Fednaelle. Menm moun k ap joure Fednaelle yo, sonje ke nou te avèk Fednaelle, nou t ap di ke nou renmen Fednaelle, e kounye a poukisa ke nou vin trèt Fednaelle ankò? Si bagay zen sa pat repete, nou tap still renmen Fednaelle, men kounya kòm zen an bagay gaye, nou pran pòz nou pa zanmi Fednaelle ankò, nap trèt Fednaelle, nou fè tankou ke se pou lòt moun nou ye, epoutan anyen, anyen, tenten kap fèt. Antouka, mwen pral afiche kèk mesaj pou nou kapab wè.